Premye pwen ki enpòtan nan risk management lan se lot size oubyen lot de size, plizyè fason ke yo di l. Se kijan w kontwole lot size ou? Anfèt, lè nou fèk ap kòmanse, yo di nou ke n ap riske 0.01 pou 100 dola, 0.02 pou 200 dola. Anfèt, teknik sa a se yon teknik ke marketè yo plis itilize pou, paske yo pa vrèman konnen kisa ki trading, e nou menm tou lè n ap kòmanse, nou pran ladan. Men, an verite, se pa konsa ke ou kalkile lot size ou. Si ou vle kalkile lot size ou, m konseye w chwazi yon aplikasyon, ok, yon aplikasyon ki fèt pou sa. M ka konseye w 2, ki se Stinu, avèk lòt la ki se Nash Market. Mwen pi renmen Nash Market, m itilize Stinu tou, but m pi renmen Nash Market. Poukisa? Nash Market li bay plis opsyon. Ou kapab itilize tou MyFXBook. Sonje ke pyès nan konpayi sa yo pa peye m pou m fè pwomosyon pou yo, but m just konseye nou itilize yo.